pase dèyè l la, atis la. E m ap salye tout moun k ap gade live lan e tout moun ki gen pou gade l tou. Donk, sa vrèman fè m tris. Nan mwens ke yon mwa, e pou menm sa k te repwodui sou rezo sosyo konsènan e mwen menm avèk Widiana Boudon, nan mwens ke yon mwa, ke menm bagay sa tounen ankò. Mwen vrèman santi m wont e m vrèman santi e mwen vekse pa rapò avèk sa. Donk, mwen vini, m pa vini pou kòmsi pou m vin denigre pèsòn, men m vini pou m vin klarifye kèk bagay ki vrèman kòmsi deranje. E n ap wè ke sa vin parèt pi grav ke sa k te pase deja. Paske mwen menm avèk Widiana, nou te nan yon ti pwoblèm deja. Jan m te di l lan, sa pako gen yon mwa ke nou te chwazi rekonsilye. E m te gentan bay tèt mwen, m te gentan bay tèt mwen objektif ke kèlkeswa sa m gen avèk Widiana, li pa dwe sou vin sou rezo sosyo a. Donk, mwen pale avèk Widiana, mwen chita m pale avè l, e m di l konsa ke, e wè, apre wont sa ke m fin pran, ke tout moun la depi moun wè m tankou chen bagay sa yo men ke sa pa t fè enpak sou mwen paske e se lanmou ki t ap manifeste e se jalouzi ki t ap manifeste tou ki te fè Widiana reyaji jan l reyaji an m pa kont sa e chak fwa moun di m tankou chen m ri avè w m vin jwe avè w tou men mwen menm tou konn ap di tankou chen donk Widiana te chwazi vini kote m te ye an jou swa sa. E li te vini blòk minwi pandan m ap dòmi, m gade kòmsi m wè m santi yon moun bò kabann nan, lè m pantan, m wè se Widiana. Men menm panse se yon mal li te vin fè m. Men erezman se rekonsilye li te vin rekonsilye avè m. Li te menm di a minwi sa, li te prefere pran wout la a pye. Li oblije peye yn driver anpil kòb pou l te rive kote m ye an. Donk, padon, lè l rive, lè l vini kote m nan, li kriye, so m tou konsole l, m tou kenbe l nan bra m, m di cheri, ann kontinye vi nou, ann kontinye lavi nou, ke dayè nou pase anpil mizè ansanm, men nou pa ka kite nenpòt bagay kraze relasyon nou. Nou pa ka kite bouch moun kraze relasyon nou. Konsa nou te rekonsilye. Donk, epi m te pale avè l, m te di, Wid, ou gon bagay lakay ou m pa renmen. Kèlkeswa sa k pase nan relasyon an, e w al mete sou rezo sosyo. Ann jere bagay sa yo. Efektivman, li te di m, wi, ou gen rezon cheri, n ap jere bagay sa yo. Vrèman vre, nou la, n ap viv. Apre bagay sa, nou konn fè ti diskisyon nou, men nou jere l antre nou. Donk, m vin klarifye ke tout sa nou wè k ap pase sou rezo an, li pa bòz. Ok? Li pa bòz. E m ap di nou tout mèsi, paske nou kwè nan mwen e nou kwè nan Widiana Boudou tou. Paske, si nou pa t kwè nan nou, e m panse ke m pa t ap menm gen 2 moun k ap gade live mwen. Se paske nou enpòtan pou nou ki fè. Widiana te fè yon live e yè swa e ki te gen anviwon 6000 moun ladan l. Se paske li enpòtan anpil ki fè tout moun sa yo t al swiv li. E mwen menm tou, men m fèk live la, m gentan gen 2347 moun, se paske m enpòtan. Mèsi dèske nou gen valè nan je nou, malgre tou. Malgre tout sa k ap pase, mwen menm m pa santi m konfòtab. A chak fwa m wè imaj sa yo, antanke 2 jèn ki deside met tèt yo ansanm pou yo viv. Antanke 2 jèn ki deside e met tèt yo ansanm pou yo viv, e mwen tout bagay sa ap pase sou rezo sosyo, mwen vrèman santi m wont, mwen vrèman santi m vekse, paske sa yo fè mal anpil. Paske mwen pa t la e nan sans ke m ap fè hit, e Widiana ap fè hit, m pa renmen hit sa yo. Kòm m te deja di l nan yon live, ke m pa renmen jan de hit sa yo, hit kòmsi moun ap diskriminize nou, kòmsi ap pale nou mal, ap di oh moun sa yo sesi sela, chak vire se moun sa yo zen. Nou vin pèdi anpil valè nan je anpil moun. Donk, m ap di nou sa, se paske nou gen anpil kwayans nan nou ki fè jounen jodi an, nou ka ap swiv nou. Mwen, ni mwen, ni Widiana. Donk, m twouve ke sa enpe biza. Men sa m vle fè nou konprann. Konsènan de sa k sot pase avan yè lan, e se yon jenòm kòmsi ki rele Widiana nan telefòn a 3 zè di maten, e se te anivèsè l, Widiana swete l bòn fèt, men li ta, e se yon èks Widiana l te ye, epi. Bon, m pa konn nan ki konvèsasyon l te ye pandan m kouche nan chanm nan m ap dòmi. Epi a 3 zè di maten an, epi mwen pantan. Lè m pantan, se paske Widiana ap joure anpil. M tande l ap joure anpil, epi m vin pantan nan dòmi an. M tou leve, lè m leve, epi m di, o sa k ap pase konsa? Lè m tande konvèsasyon an, m gentan wè se a patnè a l ap pale. E, ou konprann? Eskize m. Vwala. Yeah, se jan m ap di l lan, pandan li nan telefòn nan, epi mwen di sa k pase. Epi lè m leve, m wè se patnè a k ap esplike l ke m t al koze a madanm ni. Madanm ni di èske revanj m vin tire paske l te renmen avèk Widiana. M ap raple nou ke pa bliye, lè Widiana te mete m deyò an, relasyon mwen menm avè l te swadizan kanpe, paske mwen m te gentan met nan may mwen ke mwen menm avèk Widiana fini. Bon, kòmsi kèlkeswa sa m ta fè, kèlkeswa fi m ta al pale a, m panse sa pa t ap twò enpòtan nan moman paske m te gen dwa pou m pale a nenpòt fi m vle, paske mwen menm avèk Widiana pa t ansanm. Donk, mwen esplike l bagay sa yo. Epi l kenbe telefòn mwen nan men l. Pandan l kenbe telefòn mwen nan men l, epi m di, Wid, ban m telefòn mwen. Li di, li p ap ban m telefòn, bagay sa yo l ap dedouble. Pandan l di l p ap ban m telefòn nan, epi mwen menm, e mwen di, ebyen oke, ban m retire paj mwen yo sou telefòn nan, ou mèt pran telefòn nan. Kounye a la, li di non, li p ap ban mwen l. Kounye a, pandan m avanse sou li pou m pran l, li kouri nan kizin nan, li pran yon kouto. Pandan li pran kouto a, e nou kapab gade, nou kapab wè la, sa se yon kout kouto li ban mwen la. Ok, m panse tout moun wè l. Sa se yon kout kouto li ban mwen la. So, pou m moutre nou, èske nou wè l byen? E pandan l tire kouto a dèyè m nan, kounye a m koule. La, kouto a pa gentan pran m byen. Kouto a pa gentan pran m byen, epi l rifle m la. Li pran m la. Epi pandan l ap tire kouto, l ap tire kouto, epi l vin ban m yon lòt kout kouto nan ponyèt sa. Men, sa se koud mwen koud. Mwen t al lopital, yo koud ponyèt la. M panse nou ka wè tout sa k ap pase sou rezo a. Sa se ponyèt la, li koud. Men li. M mete l devan kamera pou nou wè byen. Sa se ponyèt mwen. Sa se ponyèt mwen ki koud. Ok. So, men m ka konprann. Se jalouzi ki koz Widiana reyaji konsa. E moun ki konn Widiana ka konnen Widiana se yon moun ki emosyonèl anpil. E li prè pou l fè nenpòt bagay, kèlkeswa, menm ke w ta di Widiana pa moute sou rezo, men depi e pou jalouzi l, li prè pou l moute sou rezo, pou l di nenpòt bagay, pou l fè nenpòt bagay. M pa ka kont sa. Paske chak moun gon fason li manifeste jalouzi l. Men, m panse apre tout sa k fin pase nou sou rezo sosyo, apre tout mizè n fin pase, apre tout sa moun di nou, m panse Widiana ta reflechi. Li ta di non, ann pran yon lòt oryantasyon. Menm ke mwen menm, Lè premye diskisyon Widiana te kenbe kouto nan men l, m te panse presyon l t ap ban mwen. Poutan se posiblite l pa t jwenn e pou l te pike m. Donk, m kapab di nou byen, e si ke mwen menm, mezi nou 3 ki nan kay lan, e se mwen menm Widiana avèk yon lòt demwazèl, imajine nou gade m, gade Widiana. E pandansetan, lè Widiana fin pike m nan, m pran kouto a nan men l. Si ke m te vle vyolans, si ke m te vle yon bagay mal pou Widiana, m panse m t ap pike l a kouto a tou. So, m pa pike l. M pa pike l. Byen ke vye ide a vin nan tèt mwen, men m kontwole m, m jere sa. M pa pike l back. Pandan m ap bay anpil san, e m pa pike l, m pran kouto a nan men l, m kenbe l sèlman. Epi, nan imajine nou, Kelly, Widiana, e tou, avèk vizaj Widiana te moute live yè swa li t ap sal mwen an, m panse ke si m te yon moun, si m te yon kriminèl menm jan avèk Widiana, m panse ke nou t ap wè, nou pa t ap jwenn Widiana avèk vizaj sa vre. Paske m t ap fini avèk vizaj sa. Men, mwen menm, malgre l te pike m, malgre li ban m plizyè kout kouto, epi si m ta leve sa, si m ta leve sa la, n ap wè byen, sa se yon pla kout kouto l ban mwen la, toujou. Sa se yon pla kout kouto li ban mwen toujou la. Donk, m panse ke e Widiana, ou gen pou devwa pou jere emosyon w. Pou jere emosyon w. Mwen menm se Kelly One Haiti. So, m vle vann ou lòt imaj. M vle vann ou lòt imaj. E, Widiana, sensèman, m p ap janm moute rezo sosyo ankò. Si m te fè l, mwen mande w padon. Si m te denigre w sou rezo sosyo, mwen mande w padon. Men Kelly p ap janm moute rezo sosyo pou l denigre w ankò. Dezòmè, m p ap janm rann ou sèvis sa. M vle pran yon lòt oryantasyon nan lavi m. Paske m se yon jèn, m gen talan, e m gen fòs, m ka travay, gen anpil bagay m ka fè, m ka itil sosyete an. Vye imaj sa yo n ap vann, mwen menm avè w ap vann nan, li pa bon. Se volonte Bondye pou mwen menm avè w separe, ke volonte Bondye swa fèt. Paske m twouve sa enpe biza pou chak vire. Èske se lanmou an ki twòp? Èske se ou menm ki manke konprann kòmsi poukisa lè ou tande yon bagay, pi gwo pwoblèm m gen avè w, lè w tande yon bagay de mwen, ou pa rele m pou poze m kesyon, ou reyaji vit. Pandansetan, moun ki konnen w byen, sèlman moun ki konnen w byen k ap konprann sa m ap di yo la. Oke? Sèlman moun ki konnen w byen k ap konprann sa m ap di yo. Men depi yon moun pa konprann byen, pa konnen w byen, kèlkeswa sa w te di yè swa, y ap kwè w. Ou di ke m moute nan live, ou fè konnen m se masisi. Widiana Boudou, nou gen 10 mwa ansanm. M pa janm fè yon jès masisi devan w. E w konnen sa w ap di an se manti. E w konnen sa w ap di an, li pa reyèl, li pa verite. Men poukisa w oblije fè l pou denigre m? M konnen chak nèg ou avè, kòmsi w ap kite avè l, fò w etèn li sou entènèt la. Dezòmè, Widiana, bon, ou ka etèn mwen wi, m pa gen pwoblèm, nan sans ou pa kritike m nan, nan sans ou di m masisi an, e ou ka etèn mwen vre. Ou ka etèn mwen vre, m pa gen pwoblèm. Men, yon sèl grenn bagay m ap di w, pa bliye, Bondye egziste, lanati egziste osi. Widiana, jere emosyon w. Kèlkeswa nèg, lòt nèg ou t ap pran nan lavi w, eseye jere emosyon w pou w ka viv avèk yon nèg. Paske plede pase nèg, plede pase nèg detanzantan w lan nèg, kòmsi w pase sa, w pase sa, li pa bon pou imaj ou. E chak jou se Widiana Kelly, Widiana Kelly. M santi m wont, m santi m vekse. Ou fè konprann se masisi. Ban m di w. Widiana ou mete m deyò. Ou mete m deyò, tout moun ap gade w ap di w mete m deyò tankou chyen. Pa gen moun ki pa t pran lapèn de sa, de jan w t ap trete m. Si m jwenn yon moun ki di l ap ban m yon èd, paske l se gason, se pou m di non m p ap pran l. Non. Plen moun kòmsi ki ofri m èd yo. Gen moun ki ofri m ki pa ban mwen l vre. Men moun nan pa t dwe m, m pa gen anyen pou m di l. Ok? M pa gen anyen pou m di moun nan paske l pa t dwe m. Men si moun nan li menm, li di, ah, Kelly m wè tout sa k pase men m se yon fanatik ou, m se yon vrè fan ou. M vle sipòte w, kijan w vle ede m? Ou mete m deyò, e tout kòb m te gen, ou pran, ou pran tout kòb yo, ou sere yo. E m pa gen yon goud lan men m. M di moun nan ok, so m ta vle lwe yon chanm kay kòmsi pou m jere tèt mwen. Pou m jere tèt mwen, an atandan kòmsi m ap tcheke. Woy! Yo, yo, grenn kas la tonbe anba, pran l mwen silvouplè. Anba nèt nèt wi. E, m sorry guys. Pou m ka jere tèt mwen. Moun nan ede m. E se mwen k di w sa ankò. Se mwen k di w Wid, pandan w te kite avè m nan, gen tèl moun ki te ban m èd li wi. Mèt ba moun sa respè li. Jounen jodi an, ou trete m de masisi. Ou di m se masisi. Pandansetan, m pa konn kot, m pa konn Punta Cana. Ou konnen byen m pa konn Punta Cana. Menm wout pou m al Punta Cana, m pa konnen. Men poukisa w fè l? M pral fè, si n panse m manti, m pral fè nou tande kote Widiana te nan yon konvèsasyon avèk yon moun, kote Widiana di, e se paske lè m nan kont avè l, m konn di l madivin, ki fè li di m masisi. Se paske emosyon, li trè emosyonèl, se sa k fè li di m sa yo. M ta swete nou tande l byen paske se lan yon kòl li te ye avèk moun nan e voice lan pap sòti trè byen, m swete nou tande byen. Talè, m ap repase l pou nou. Mwen mete l sou speed. Voice lan sou speed. So nou pap ka. Oh, telefòn sa pa sonnen byen. Gade wè, transfere sa sou telefòn ou mwen. Voice sa. Fè vit. M pral transfere voice lan sou yon lòt telefòn. Voice den anba. M pral transfere voice lan sou yon lòt telefòn pou m ka fè nou tande. Mwen vrèman dezole paske e telefòn nan gen pwoblèm. Nou pa ka tande voice lan byen. M pral transfere sou yon lòt telefòn pou m ka fè nou tande sa Widiana di. Donk, m twouve li lè li tan pou tout bagay sa yo fini. Bon, m ap di w byen, ou konnen ke li te renmen w anpil Widiana Brudo. E m konnen w te renmen m tou. Petèt, ou kite kòlè, emosyon fè w di m sa w pa t dwe di m. Fè w repete sa w pa t dwe repete a bouch ou. Fè w di de bagay ou konnen k pa verite. Men Widiana, ou konnen ke li te renmen w anpil e ke li te vle viv avè w. So, pa bay tèt ou manti sa. M p ap janm denigre w. Pandan moman de kòlè, m te gen dwa di w madivin, m te gen dwa di w bouzen, pandan m fache. Men l t ap toujou rete prive mwen menm avè w, sèl ou k t ap konnen m di w bouzen, sèl ou k t ap konnen m di w madivin. Menm jan tou, sèl mwen k t ap konnen w di m masisi tou. Widiana, m ta swete ou wè bout live sa. Kendy Luxama, li gen kòd, kòd la moute. Kendy Luxama, kòd la moute frè m. Kendy Luxama, w ap di masisi an. Pandansetan, ou konnen m byen. Ou konnen m pa masisi. Widiana, ou konn sa. M ap fè nou tande voice lan, apre sa m ap kontinye pale. Paske m transfere l sou yon lòt telefòn pou nou te ka tande voice lan byen kote Widiana. Èske nou tande byen? Si nou pa tande byen, m ap repase l pou nou. Paske m vle nou tande sa Widiana di pandan l te nan konvèsasyon avèk yon moun. Widiana di konsa, li menm li se yon moun ki emosyonèl. Lè yon moun blese l, li menm l ap di moun nan de bagay tou pou l deranje moun nan. Tande byen. Se poutèt sa li oze di m masisi. Tande byen. M vle nou tande l byen. Yeah. M panse nou tande, m panse nou tande sa Widiana di. Li menm li se yon moun ki emosyonèl, depi yon moun deranje l, men poukisa l di ke li masisi. Donk, m panse ke ou fè l jis pou w blaze m, ou fè l jis pou w devalorize m, ou fè l pou etenn mwen, ou fè l pou tout moun ka di ke li masisi. Men, m ap di w byen, m ap bay tout moun la yon garanti. Si gon masisi anba live lan, ki konnen li konn li te gon konvèsasyon avèk Kelly ou mèt lage l sou entènèt la. Si gon masisi anba live lan ki konnen ou te gen yon konvèsasyon avèk Kelly, mwen menm Kelly, silvouplè rann mwen sèvis lan, lage l, lage l, m vle etèn tèt mwen nèt. Kòm Widiana ap vle etèn mwen, m vle etèn tèt mwen nèt. Men m panse Widiana, aprè tout sa w fin fè m, Ou banm kout kouto. Gade menm kounya. Gade menm kounya. Ou banm kout kouto. Widiana. Apre sa ou moute live wal denigrem Widiana. So. M ta renmen konnen kisak nan tèt ou. M ta renmen konnen but m ta renmen konnen yo franchman. Ou wè lè map gade live ou, m tranble kòm yon fèy bwa. M tranble. M pat janm panse. Aktyèlman la m konnen w pa lakay ou. M rele anbilans, ann serye, di m ki peyi serye w ap rele anbilans pou l pa tou vin a lapolis. Paske anbilans lan, ou rele anbilans lan se vre, a 3 zè di maten, a 4 è di maten, a 1 è di maten, anbilans lan pral vini san l pa vini avèk lapolis. Anbilans lan vini avèk lapolis li, ou di m ba w lapolis, m ba w polis. M pa ba w polis. M pa ba w polis Widiana. Anbilans lan vin a polis li. M rele anbilans pou ban m swen. Sonje premye fwa, lè opresyon te pran w lan, lè anbilans te vini, li te tou vin a lapolis. Men poukisa w di m ba w lapolis? Poukisa w di m ba w lapolis, Widiana? M pa ba w lapolis. Aktyèlman la, ou pa lakay la. Ou pa lakay ou. Ou kite l, ou pè pou m pa ba w polis. M garanti w cheri, ou mèt enjoy ou. M pap ba w lapolis. Wè tout moun ap di m ripòte w, ripòte w, m di non. M te lanvi w, ou te bon pou mwen, m te bon pou ou tou. Men pa lapèn pou m ba w lapolis. Mwen di, Dieu soit loué, li pa pi grav, se yon venn. Se venn, venn nan pa fin koupe nèt. So, li pran chòk se vre, men venn nan pa fin koupe. M di Bondye mèsi, li pa pi grav. E m di Bondye mèsi tou, pandan m t ap dòmi an, ou pa t tou vin ak kouto a, ou te tiye m. Ou pa t vin ak kouto a, ou te tiye m. Pandan m t ap dòmi an, m di Bondye mèsi pou sa. E m garanti w, m swete w erez nan lavi w. E mwen. M swete w erez nan lavi w. M swete w erez nan lavi w. Mwen menm tou. Mwen vrèman dezole paske gon moun ki t ap rele m. Gon moun ki t ap rele m, mwen vrèman dezole. Èske n tande m? Èske n tande m kounye a? Èske n tande m? Si nou tande m, di nou tande m pou m ka kontinye pale. rezo pou denigre l. E m si e sèten, m panse w ta repanse bagay yo yon lòt fason. Paske m te konn kouche w, alò ou te mennaj mwen, ou te fiyanse m. M pa kwè kèlkeswa tenten m ta fè, telefòn nan. Kèlkeswa sa m ta fè, li ta sipoze rete prive. Menm ke sa w di an, ou konnen l pa verite, menm ke sa w di an, ou konnen l pa sa, m panse li ta sipoze rete prive, li ta sipoze rete prive mwen menm avè w. Men malerezman, kòm chak moun se yon moun, chak moun wè lavi a yon fason, ou menm se konsa ou chwazi denigre m, e pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm avè w, paske w se Widiana, ou gen fason pa w pou reyaji. Donk, men, si w te ka met yon ti prensip nan lavi w plis, si w te ka met yon ti prensip nan lavi w, li t ap bon e li t ap trè enpòtan pou ou antanke yon jèn fi. But, li t ap trè enpòtan paske lè w lanvi yon nèg, but, objektif ou, lè w lanvi yon nèg, se pou etèn li. Bon, e, ou ka desi, bon, anyway, ou pa ka etèn mwen, sensèman, tout sa w di sou mwen, pa gen pwoblèm. Pa bliye, nan jou ke ou te fè, ou pike m nan, nou sot choute videyo mizik ke m ap sòti, m panse yè swa ou te fè moun yo tande l. M sot choute videyo mizik mwen m ap sòti, e ou se mannken nan videyo an. Men m pa ba w manti, m te di m ap refè videyo an, men m ap lage videyo a. Men m ap lage videyo a, ou menm di konsa, se patnè a ki, se masisi ki Se masisi ki banm 1500 dola e pou m fè videyo mizik. Ok, pou m fè videyo mizik, pandan se tan, e konekte kas la mwen. Pandan se tan, ou konnen, ou konn byen tout bagay. E mesi ko tout bagay, de fil en aiguille. Jounen jodi, ou chwazi moute live pou denigre m. Wi, konekte la kas la. Men kijan de. Ou chwazi moute live pou denigre m, pou sal mwen. So, Widiana, mwen di w mèsi anpil. E m ap di lanati mèsi. E m ap di Bondye mèsi tou. E tout sa k fèt gon rezon pou sa. Petèt mwen renmen w, ou renmen m, nou pa ka viv. Nou te ka fè sa pi senp. Ke nou chak, nou met tèt nou ansanm, nou di, a, m di Wid, nou eseye, mwen eseye, ou eseye, nou pa ka viv ansanm. Ann kite relasyon, ann bay tèt nou yon chans. Ann bay tèt nou yon chans, ann gade e si nou youn ka pran yon lòt moun pou nou viv. Bon anyway, kòm li t ap trè difisil pou l konsa. Men poukisa lè yon moun kite avèk yon moun, li oblije e ap denigre l, di sa l pa ye pou moun nan santi l alèz. Gade Francky, chak lè m lan pwoblèm avè w, se Francky ki ban m èd li. Chak lè m lan kouri, se kay Francky m kouri vini. Ou tèlman vle bouche tout tou. Ou tèlman vle bouche tout tou kòmsi m pa ta jwenn yon kote pou m repoze. Ou sal Francky. Ou di Francky masisi. Ou sal Francky byen sal. Pandansetan, e remèsye pou ta ap remèsye Francky paske l ban m èd antanke fiyanse w. Pa bliye, lè yo te mete m deyò a se ka Francky m te vini, lè w te vin dèyè m nan se ka Francky w te vin dèyè m. Men mèsi w pa t di Francky. Si Francky pa t sipòte m lan moman sa, kisa m t ap fè? Pandansetan, ou pran tout lajan m pa gen yon goud lan men m, ou lage m Sendomeng. Aktyèlman la, m te achte plis ke 5 pè tenis pou videyo mizik mwen an. Ou pran tout tenis yo, ou chire yo, ou met kouto ladan yo, ou chire yo. Aktyèlman la, m a yon zèl sandal nan pye m, nan Sendomeng. Ou pran tout rad mwen, ou chire yo tou. Widiana, gen konsyans. Aprè tout sa w fin fè m. Ou wè, m panse ke, ou wè, e sa fè mwen di pa gen anyen w p ap fè. Paske w pa gen yon ti kal konsyans ditou. Ou fin pike m, ou ban m kout kouto la, ou ban m, ou koupe ponyèt mwen, apre sa, ou chwazi lage klowòks. Ou fin chire rad mwen yo, apre sa ou lage klowòks sou yo. Ou pran tenis mwen yo, ou chire yo. Ou fè konprann ke lajan w ki te achte yo. Pandansetan ou di yon lòt moun, se pri koko w ap touche. M panse koko vo plis ke sa. Koko vo plis ke yon tenis, kòmsi ou di se pri koko w ap touche. Koko vo plis ke sa yo. Donk, ou pran rad yo. Ou pa ban m yon grenn rad. Menm rad m te sot Ayiti avè, ou pran yo tou. Aktyèlman la, menm rad m pa gen pou m mete sou mwen. Widiana Boudot. Widiana Boudot. Pran yon ti kal konsyans. Byen ke lè w ap reyaji, kòmsi ou gon satan lan ou anndan w kòmsi k ap manifeste, k ap fè w reyaji trè mal. Men Widiana Boudot, ou ta reflechi byen. Pou ya tout ou fin pike m, lè w fin pike m nan, sonje byen, ou kouri dèyè m lan lari an a yon boksè sou mwen, a 3 kouto kenbe lan men w. W ap kouri dèyè m lan lari Sendomeng. A 3 kouto kenbe lan men w. Men menm ou konn poukisa m kouri? Se pa kenbe m pa te ka kenbe w, m pran kouto a lan men w, apre sa m blese w avè l non. M pa fè l paske m te di konsa, m p ap manyen w. Efektivman, ou pa moutre lan live lan kote m menm grafiyen w. Menm pichkannen w. Menm lan, ou pa moutre lan live la, ou moutre kote m pichkannen w. Pandansetan, san m deyò. Ou fann mwen e koud mwen koud. Apre sa ou kouri dèyè m a 3 kouto. Donk, apre sa, ou pran rad mwen. Ou kenbe rad mwen, ou lage klowòks sou yo, apre sa, ou met kouto sou yo, ou met kouto lan tenis yo. So, apre sa, sou paj Instagram mwen an, m pral lage videyo tout rad m te achte pou videyo mizik mwen an. Tout rad m te achte, tout tenis m te genyen. Aktyèlman la, menm yon grenn tenis m pa genyen. Menm yon grenn tenis m pa genyen. M a yon sèl sandal nan pye m. Yon sèl sandal blan, tout kote m prale avè l m ale. Widiana, gen yon ti kal konsyans. Tanpri. Gen yon ti kal konsyans. Tanpri, m panse menm rad yo, menm kèk grenn rad yo ta ban m lan rad yo. Gen yon ti kal konsyans, Widiana Boudot. Hein? Apre w fin fè m tout sa yo, apre sa w moute entènèt ou di m masisi, Widiana. Pandansetan w konn Kelly byen. Ou konnen m byen wi, Widiana. Ou gen yon voice ou voye ba yon moun. Moun nan pataje voice lan kote w ap di m se masisi depi Ayiti, Widiana. Pandan w konnen byen kiyès mwen ye. Widiana Boudot. M pa t ap janm fè w sa. Kèlkeswa mal ou ta fè m, m pa t ap janm chwazi. M pa t ap janm chwazi. Ou di konsa m ba Francky videyo pou l pataje, non. Ou wè lè m vin ka Francky an, lè anbilans te fin pran swen m nan. Ponyèt la tèlman ap fè m mal, m pa ka sipòte. M di Francky mennen m lopital. Francky pran machin li, li met gaz ladan l, li mennen m lopital. E tout lè ou wè ti videyo Francky lage yo, Francky filme m san m pa konnen. M pa konnen lè Francky filme m. Francky lage l. Epi, e lè m wè bagay la sou entènèt, m di, oh! Francky, sa w fè m la, pa w filme m menn, bagay sa m pa vle l pran rezo. Nan objektif m te filme e kote ou te blese m yo, se pou m te moutre zanmi w. Se pou m te moutre paran w kisa w fè m. Menm paran pa m, m pa t ap moutre. Paske m konnen paran pa m, depi l wè bagay sa, li pa t ap bon pou yo avè w. Menm paran pa m, m pa t ap moutre jan de bagay sa yo. M fè videyo an jis pou m moutre zanmi w avèk fanmi w men sa w fè m. Men m pa t fè l pou m te pataje sou entènèt. E videyo a se pa mwen menm ki pataje l. Se yon moun lan moun m pataje l yo m fè konfyans, lan zanmi w yo, m pataje l ak 4 moun sèlman. De konfyans. Moun nan pa fè l pa esprè non. Moun nan ka chwazi pataje l pa yon pi bon zanmi l, pi bon zanmi l lan menm chwazi pataje l pa yon pi bon zanmi l, e pi bon zanmi l lan pataje l, se konsa videyo a mache. Men, menm Francky pa t konnen videyo sa nan telefòn mwen. Paske m pa t menm moutre Francky. Lè m vin ka Francky an, m ap soufri, m ap soufri. Sèlman m di Francky pou l mennen m lopital. M gen yon zanmi m ki di, Kelly, fò w al lopital, fò w al lopital. Francky mennen m lopital, yo ban m aneksezi, yo koud mwen. Apre sa, yo ban m bagay pou m al achte medikaman. M pa moutre Francky bagay sa. Francky, se sou stati yon moun, lè Francky wè moun nan poste kòmsi san m, Francky rele m, li di m konsa, O, Kelly, e pa ou menm? M di wi. Mwen di kiyès ki poste bagay sa? Li di yon zanmi m nan kont ki poste l la wi. M di o, kote moun sa jwenn videyo sa? Nan, m fè misye mande moun nan kote l jwenn videyo a. Moun nan di yon bagay k ap pataje tout kote, w ap mande m kote m jwenn li. Sou entènèt la, m tèlman sezi, m tou frèt, menm kote a. So, se pa mwen menm ki pataje. E m pa t ap janm chwazi fè sa. E kèlkeswa mal ou ta fè m, m pa t ap janm pataje. Gade wè, imajine w yon videyo pataje mezi ti bo bounda w, ti bo dèyè w ki deyò ladan l. Ou nève pou sa, paske ti bo dèyè w deyò ladan l, ou nève pou sa, ou di m pataje w pandan w toutouni. Pandansetan w avèk kilòt sou ou. Pandan ou menm, ou te gen videyo ki pran lari, toutouni. Kòmsi ouvè pye w, men lajè, vazin lanmò, bagay sa yo. So, sa yo, avèk yon videyo kòmsi m pataje, e pa mwen ki pataje l non, m voye l ba yon moun de konfyans, li chwazi voye l ba yon lòt moun, yo pataje l avèk wa yon kilòt sou ou. Plen moun, pifò atis konn poste a bikini, but wa yon kilòt sou ou, ou pa t toutouni. Donk, ou chwazi wè, ou pa wè san m t ap bay lan non, ou pa wè jan m t ap vide san, jan men m t ap, jan m t ap bay san non, men ou wè, e ou menm ki avèk kilòt la, ou di, m al pataje w, m al pataje w toutouni. M pa t ap janm chwazi fè w sa. Kèlkeswa mal ou ta fè m. So, m panse ke m swete w siksè nan lavi w. E sa se yon dènye bagay pou ta fè m nan lavi m. Sa se yon dènye bagay. Ou met dlo nan je manman m. Ou met dlo nan je sè m. Menm Sofoni ki te bloke m, sè m te bloke m akoz de ou. Li te di l p ap pale avè m. Pou jan w konn ap maltrete m, pou jan kòmsi bagay ou konn ap di m, li te di l p ap pale avè m. So, li debloke m, e pa de kriye l ap kriye pou sa w fè m. Manman m, enkonsolab. Widiana, si manman m mouri, m fini tou. Paske se sèl manman m mwen genyen. M pa gen pyèsonn. Papa m mouri depi an 2012. Ou konn sa trè byen. Si manman m mouri, m pa gen pyès moun ankò. M p ap janm denigre w, Widiana. M p ap janm denigre w. Ou wè, pase m ta denigre w, m ta prefere al nan yon twalèt, m pale, m pale, m pale, m pale, m pale, m pale. Lè m fin pale, m fin santi m fin pale nan twalèt lan, m leve, m moute kabann, m kouche, m dòmi. Widiana, pran ti kal konsyans. M p ap janm chwazi denigre w. Ou wè sa w fè m yèswa? Tout moun te atann ke m pral denigre w la. Se m annik fè live lan la, live lan gentan moute a 3000 moun. Men jamè. M p ap janm fè yon bagay konsa. Ou te bon pou mwen. Ou te bon nan lavi m. Si jounen jodi an, moun ka konnen m konsa, ou se youn nan moun ki ede m anpil nan karyè mwen. E m ap toujou rekonesan anvè sa. Kèlkeswa, kèlkeswa sa w ta deside fè ankò, apre sa w fin fè m yo, m ap toujou rekonesan. M ap toujou di, men tèl fanm ki te mete m nan nivo sa. So, Widiana Boudou, ou konn ou bay anpil manti sou mwen. Ou konn sa. Men, m pa panse ke pi gwo bagay m gen, m pa panse ke se nan bouch ou. Moun t ap, byen ke moun, tout moun te konn ap di ke li masisi, ke li masisi, ke li masisi. Men m pa panse, m pa t ap tann se ou menm ki t ap moute rezo sosyo, ki pou t ap konfime moun ke Kelly masisi e ke ou pa gen prèv. Gen anpil bagay m pa chwazi di. Gen anpil bagay m p ap pale. M p ap di yo jis pou m pa blese w. E m pa chwazi pou m blese w nan anyen. Pandansetan w blese m nan, mwen menm m p ap blese w back. Ok? Paske mwen menm, m chwazi, m chwazi, m chwazi yon lòt chemen. M chwazi, m chwazi fè yon lòt moun. Kèlkeswa jan moun konprann mwen sou entènèt lan, m ap toujou rele Kelly. E menm ke moun nan jwenn mwen, li di m masisi, m ap di mèsi anpil. Pa gen anyen m ap di l ankò. M ap di l mèsi. Men sèl mwen a Bondye ki konn tèt mwen. Paske, al di yon moun m pa masisi, se kòmsi, kijan m te kapab di la? Se kòmsi m gen yon kay tè, m pran l m ap pase twal mouye ladan l, m ap pase mòp ladan l. Paske, si moun deyò pa, si moun kay pa vann ou, moun deyò pa ka achte w. Si ke ou menm ki gen 10 mwa ap viv avè m, ou moute rezo sosyo, ou klarifye moun yo ke m se masisi, m pa gen anyen m pral di ankò la pou m pwouve ke m pa masisi. Sèlman, ou konnen sa w di an, li se yon manti. Sèlman, ou konn tout bagay. Sèlman, ou konn tout verite, Widiana. Men, ou chwazi avili m, ou chwazi al, ou chwazi pou etèn mwen. Widiana Boudou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E m ap di, pa bliye karma egziste. Byen ke gon moun ki t ap di m konsa, karma egziste se vre, men karma ap pran twòp tan avèk pwojè, avèk pwojè w la. M di non, kite karma aji lè pou l aji. So, Widiana, mèsi. E m di nou mèsi, tout moun ki te pran tan pou nou te tande sa m t ap di yo avèk anpil atansyon. E m swete nou pa met pase genyen nan sa m di yo. Paske mwen te vle pale avèk anpil rezèv. E m pa fè l pou m pwoteje Widiana non, m fè l pou m pwoteje tèt mwen lan ki fason? Paske m vle fann tèt, m vle vann tèt mwen yon lòt fason. M vle vann tèt mwen lan yon lòt sans. Imajine w, si moun rezo sosyo ka ap joure m maten, midi, swa, se akoz de ou. Paske moun rezo sosyo, lè m t ap ede bo gason an, tout moun te renmen m, tout moun t ap aplodi avè m. Imedyatman mwen avè w, tout moun chavire. Pa bliye, tout sa k pase w nan lavi w, m toujou still kanpe avè w. Videyo pran lari, m still kanpe avè w tough. M still kanpe avè w. M still, moun ap desann valè w, m still la m ap moute valè w. Moun ap denigre w, m ap defann moun pou ou. Talè a m wè w fè yon, ou mete nan story w, e non, yon kòmantè ou reponn, ou di moun nan konsa, ou pral ede l grandi paj li, kounye a ou pa gen moun nan lavi w ankò ki pou di w pa ede moun e kòb ou pou w konnen. Ou mechant anpil. Jiska mentnan Widiana. Ou mechant anpil. Ou mechant anpil. Pa bliye, ou se yon jèn aktris. Menm yon ti machin ou pa gen nan Sendomeng. So, se kòmsi si yon moun gen yon bagay, li envite Widiana, li dwe peye Widiana, paske Widiana se Widiana, li dwe peye Widiana, paske Widiana pa viv de love sèlman chak jou, love, love, love. Sa m di a li esansyèl. Si m te di sa, se jis pou m te ede w. Se jis pou m te ede w. Sa m di a li esansyèl. Donk, ou pa ka viv lan Sendomeng pou chak vire pou lan InDriver pou w de yon taksi moto. Li pa fè sans. Se pou sa yo m t ap goumen. Nou pa ka fè vi nou lan lwe kay sèlman. Se pou tout sa yo m t ap goumen. Jounen jodi an, se konsa w chwazi vann mwen. Jounen jodi an, se sa w chwazi fè. Ou di ke mwen te konn enpeche w ede moun. Widiana, mèsi anpil. Pa bliye, m ap di w sa ankò. Pa bliye, tout sa ki rive w, m te still toujou kanpe avè w. Tout sa ki rive w nan lavi w, m te still kanpe avè w. Men jounen jodi an, se ou menm ki vire kont mwen. Se ou menm ki moute rezo sosyo k ap denigre m. M panse, sa se dènye bagay m ap di de ou sou entènèt. E sa p ap fè m pa kwè nan lanmou. Dezòmè, mwen sorry pou ou, sa p ap fè m pa kwè nan lanmou. E m ap ba yon moun ki vle m, yon moun ki konprann mwen, plas nan vi m. E menm ke lè m pral marye, ou se premye moun m ap envite nan maryaj mwen. E m ap marye kanmenm, paske m se yon nèg m kwè nan maryaj. E m renmen bèl anpil. E w konnen m renmen bèl. So, m te jis avè w, kòmsi tout sa k pase nan relasyon an, m te jis rete fèm ansanm avè w. Paske m te renmen w anpil. E m te vle gen yon vi avè w. Malgre tout bagay. Sonje lè w te mete m deyò a. Ou fin mete m deyò, m fè 9 jou ap fè chyen nan pye w. Byen ke w te trete m chyen vre, men m te pwouve w ke m se chyen an. Pou lanmou. Pou lanmou m gen pou ou. Pou lanmou m gen pou ou, m te pwouve ke m se chyen an. Men, jounen jodi an, li pa ko menm gen yon mwa, ou chwazi pike m a kouto. Ou chwazi sakrifye m. Se bagay pou ta pran prizon w fè. Men m pap ba w prizon ma chérie. Paske ba w prizon, m twouve sa, yow, sa pa lojik. Ou te lan vi m pou m wè Widiana pral nan prizon paske l pike Kelly. Donk si w te tiye m petèt paran m te ka ba w prizon. Men erezman w pa t tiye m. M di Bondye mèsi. Pandan m t ap dòmi an, ou te ka pike m a kouto a. Men m di Bondye mèsi, ou pa t fè l. E m di w mèsi tou paske ou pa t fè l. Donk, Widiana, Widiana, m swete ke ou erez. E mwen menm, m ap ba yon moun, yon lòt moun plas nan lavi m. E sa p ap fè m pa kwè nan lanmou. Ou pa ka fè m pa kwè nan lanmou. Petèt, ou pa t moun pa m nan vrèman. Petèt nou t ap eseye viv. Petèt kòmsi nou t ap eseye. Lanati te pase pa ou pou m te rive kote m rive an la. Tande byen sa m ap di an. Lanati, petèt lanati te pase pa ou pou m te rive kote m rive a. Men, ou pa t moun pa m nan. Ou menm di konsa, se videyo m te bezwen fè. Manti ditou, Widiana. Ou konn se manti. Ou konnen m vle w. Ou konnen m te vle w. Alò, ou konnen m te vle w. Donk, mèsi anpil. Se sa m t ap di, m pa t ap di plis. E m p ap pran moun nan live. Paske m pa bezwen kòmsi e pral fè twòp literati ankò. So, mèsi anpil. Se sa m te gen pou m te di w. Mèsi my love. M swete w siksè. E biznis lan w pral ouvri an, m swete w siksè ladan. E m swete ke tout bagay pase byen pou ou. M pa vle menm pou yon epeng pike w. M pa vle pou pyèsòn touche w. Sèlman, e si ou jije ke ou inosant, tande byen, si ou jije ke ou inosant, lanati p ap aji avè w. Lanati p ap aji avè w si w jije ke w inosant. Men, si lanati wè sa w fè a pa bon, l ap aji avè w. E m kwè l ap aji avè w. My love, m te renmen w anpil. E w konn sa. M te prè pou m te bay vi m pou ou. Ou konn sa. Gen moun, lè m te nan diskisyon avè w la k ap repwoche m, li di, oh, lè m te rele Widiana, se ou ki te pran apèl, ou te enpeche moun pale avèk Widiana, bagay. Moun fè m repwòch de sa. Men my love, jounen jodi, se ou k moute rezo sosyo, ou denigre m. Mèsi. E se dènye fwa m ap pale de ou sou entènèt. E kèlkeswa m ta nan yon entèvyou, yon moun ta vle m pale de ou, m p ap oze pale de ou. Petèt, m p ap janm di mal. Petèt m ka fè yon ti pale tou piti, men m p ap twò etènize sou li. Paske ou te lan vi m. Men m p ap twò etènize sou li. Donk, mèsi anpil. Mèsi tout moun ki te asiste live lan. Sa fè m plèzi anpil. Mèsi pou lanmou nou. Kit moun k ap jwe, men m ap di nou klè, kit nou vle l nou pa vle l, yon moun ki konnen li masisi, ke li te gen yon konvèsasyon avè l, li mèt pibliye l. E tou, e si yon gason gen videyo, gen foto, swa videyo oubyen foto m avè l, li mèt pibliye l tou. So, kèlkeswa sa moun nan vle fè a, li mèt fè l. So, si moun kay pa vann ou, moun deyò pa ka achte w. Mèsi Widiana Boudou.